Bonswa tout moun. Se ankò yon plezi pou mwen jodi a, pou mwen la avè nou, pou m kapab fè ti pale sou lasante, pou nou kapab fè ti diskisyon sa a. Jodi a, nou reyini paske genyen yon oditè ki espesyal ki te mande nou prezante yon sijè pou li, paske l te bezwen plis enfòmasyon, sitou sou apwòch natiwopatik lan. Donk, se sa n ap fè. Non pa m se Martine Delaunay, mwen se yon doktè natiwopatik. Nou fè rankont sa yo nan kad pwogram edikasyon sou lasante pou kominote ayisyèn nan ke gwoup non-profit Nature Knowledge and Health mete sou pye. Donk, si yon moun gen kesyon oubyen si yon moun ta bezwen pou nou eklèsi sèten bagay pou li, li mèt ekri nou sou nkhforlife@gmail.com. Website nou se nkhlife.org. Pou n ka tande repriz yo, repriz emisyon an, nou mèt al sou YouTube epi chèche chanèl lan ki se NKH Life. Li t ap byen bon si nou subscribe, si nou souskri a chanèl lan, konsa, chak fwa yon nouvo videyo poste, n ap kapab tou jwenn li. Nou di nou mèsi anpil pou patisipasyon nou. Donk, n ap repase, kòm dabitid, 8 prensip ke nou twouve ki trè enpòtan pou yon moun konsève sante li, pou yon moun kontinye kenbe kò sa an sante. Bwè yon ti dlo sitwon dilye chak maten anvan nou fè pran dejene. Swen bouch ak lwil kokoye. Nou souke lwil kokoye a nan bouch nou pandan 5 a 10 minit avan oubyen apre nou fin bwose dan nou. Lè nou fini, nou jete l nan fatra. Fè ti rafrechi avèk fwi nan dlo n ap bwè, nou mete fwi nan dlo n ap bwè a. Nou gen dwa mete nenpòt ki fwi, men m renmen pou m pwopoze blueberries avèk raspberries, paske yo gen anpil antioksidan ladan yo. Epi m toujou rekòmande pou moun achte yo òganik. Bwè te regilyèman, patikilyèman 20 minit apre pi gwo manje jounen an, pi gwo repa jounen an. Manje manje latè, manje nou kapab wè li epi nou rekonèt sa l ye, paske li pa remanye, li pa sa yo rele an anglè a processed food. Fè mouvman, fè egzèsis, nou gen dwa danse, nou gen dwa mache, etsetera. Sa pèmèt sikilasyon san nou fèt pi byen, e si nou kapab sye, li pi bon toujou. Pase yon ti tan deyò kay la, nan lanati, anba yon pye bwa, pou nou pran yon ti solèy, pou nou fè kèk egzèsis respirasyon. Pran yon ti beny sèl depsonn, swa nan benwa lakay nou. Si nou pa gen benwa, nou gen dwa mete pye nou tranpe nan dlo sèl depsonn nan. Konsa, po nou ap kapab absòbe bon mineral, patikilyèman bon manyezyòm. Tout sa pèmèt nou detoksifye kò a natirèlman. Kòm mwen te di nou, nou gen yon zanmi oditè ki trè renmen tande ti emisyon sa yo e ki te gen yon enterè li menm nan maladi ki rive fi, maladi andometriyoz. Jodi a, se li menm n ap devlope. Fò m di nou ke se yon sijè ki yon ti jan espesyalize. Sa m vle di pa la, sa vle di ke li pi bon, I mean, si yon moun gen yon baz medikal, l ap pi fasil pou li pou l konprann li ke yon moun ki pa t gen ditou. Men nou menm, bò kote pa nou, n ap fè tout posib nou pou nou senplifye l o maksimòm, epi pou mesaj la ka byen pase. Donk, andometriyoz, se yon pwoblèm de sante ke nou jwenn kay fi. Pwoblèm nan sòti nan matris fi a. Matris oubyen iteris, yo di an kreyòl. Anndan matris fi a, gen yon manbràn ki kouvri tout anndan matris la, yo rele li andomèt. Chak mwa, lè yon fi gen règ li, lè yon fi fleri, se yon kouch nan manbràn sa a ki soti, ki tonbe sou fòm de san an, ki sou fòm de règ la. Epi, manbràn nan refèt a chak mwa, li refèt ankò pou l kapab tonbe nan mwa pwochen. Pandan tout mwa a, li fèt, epi l prepare l pou l tonbe ankò. Donk, manbràn sa li menm, wòl li, se li menm ki se règ la, men wòl li la tou pou ke timoun nan kapab enplante lè li fin, lè fekondasyon fin fèt, pou ti zigòt la ka enplante, epi pou l vin fè yon timoun. Oke. Nan andometriyoz, gen kèk selil nan manbràn andomèt la ki al enplante tèt yo pa deyò matris la, epi ki kreye seri de fwaye, seri de, m ta ka di moso manbràn, plizyè kote anndan kavite pèlvik la, plizyè kote, m ta ka di anba ti vant fi a. Epi kounye a la, yo vin kòmanse bay pwoblèm paske manbràn nan, li ta sipoze anndan iteris la, kounye a la, li enplante plizyè lòt kote. Pi souvan, nou jwenn yo, nou jwenn fwaye andomèt sa yo, swa sou ovè lan, oubyen anndan kavite pèlvik lan, men nou kapab jwenn li nenpòt kote. M sonje, m te gen yon ka m te wè kote ke dam nan, malerezman, li te andomèt, gon pout, on bout andomèt ki te enplante anndan poumon l. Donk, se sa k fè ke selil yo, ou konnen lè yo pase atravè veso sangen yo, yo ka vwayaje nenpòt ki bò, y al fè on fwaye, yo enplante on fwaye andomèt. Ok. Donk, nou ka imajine ki kantite pwoblèm sa ka bay si ke on fwaye andomèt al enplante yon kote li vrèman pa sipoze la. Lezyon andometriyoz yo, yo reyaji a stimilasyon òmon kò fi an, menm lè l pa anndan iteris la, menm lè andomèt la pa anndan, bout andomèt la ki rele andometriyoz la, li pa anndan iteris la, enben, nenpòt òmon fi a ap pase oubyen ap jenere anndan kò li, swa nan sik li, akoz de sik manstriyèl li, swa estwojèn, swa pwojestewòn, enben, yo afekte fwaye sa a tou. Donk, lè ke fi a gen règ li, enben, pati sa a, nenpòt ki bò l ye, l ap senyen. Nenpòt ki bò l ye nan kò a. L ap senyen, li gen dwa koze yon pakèt enflamasyon, yon pakèt pwoblèm. Lè l ap senyen yon kote nan kò a, san an akimile nan zòn nan, li koze enflamasyon avèk doulè nan zòn kote li enplante a. Doulè a kapab tou vini de adezyon diferan tisi ki nan kò a, depandamman de kote andometriyoz la leve a. Sa vle di, gen yon seri de ògàn ki ka menm kòlmate ansanm, ki kapab kole ansanm akoz de enflamasyon epi adezyon ki fèt nan kote ke andometriyoz la leve a. Lè sa a, sa ka deranje dispozisyon nòmal seri de ògàn. Pa egzanp, sa ka rive nan ke andometriyoz la leve sou twonp moun nan, epi li deplase li, li rale li, oubyen li fèmen li. Sa ka rive ke li leve sou ovè, sou iteris, pa deyò iteris la. Li ka rive ke li devlope sou entesten, sou vesi. Donk, tout sa yo gen dwa kòlmate ansanm, epi fi a menm li gen yon pakèt doulè. Donk, pwoblèm sa a koze doulè chak jou. Lè l rive nan faz pou l ta kòlmate a oubyen pou l ta ap fè de, m ta ka di l ap tire anndan fi a, li kapab koze doulè pa sèlman lè fi a gen règ li, men li ka koze doulè a, yon doulè ki pèmanan. Donk, lè sa a, li vin pi difisil. Donk, sentòm an jeneral ke moun genyen lè yo fè maladi andometriyoz la, se doulè règ, doulè lè yo ap fè bagay, yo gen enfètilite, epi doulè anba ti vant, sa vle di nan kavite pèlvik la, trè souvan se sa yo ki pi gwo sentòm maladi sa. Men, kòm fwaye andometriyoz la kapab leve nenpòt ki bò, enben li gen dwa gen doulè tou kote l leve a, nenpòt ki bò l leve nan kò a. Kesyon pou moun poze, se kisa ki fè moun menm gen pwoblèm andometriyoz sa? Gen plizyè teyori. Youn nan sa ki pi popilè kòm teyori, se yon bagay ki rele manstriyasyon retwograd. Se kòmsi m ta di w, lè fi a gen règ li, epi san an nòmalman fò l ta sòti nan iteris la epi tonbe nan vajen an, sòti pa deyò, enben san an, pou yon rezon ou pou yon lòt, li pa sòti pa deyò, li sòti epi l al tonbe nan kavite pèlvis la, li pase sou twonp yo pa deyò epi l tonbe nan kavite pèlvis la. Epi konsa gen kèk selil andomèt ki konn tou sòti a san sa epi ki al chita, k al enplante nenpòt kote nan kavite pèlvik la. Men sa yo wè tou, yo wè pwoblèm ki gen avèk teyori sa, se ke 90 pousan fi ki gen règ yo chak mwa e ki pa gen andometriyoz, 90% ladan yo gen bagay sa ki rele manstriyasyon retwograd. San pou otan yo pa janm fè andometriyoz. Donk yo vin wè ke menm si teyori a popilè e ke yo wè sa ka rive vrèman, men malgre ke manstriyasyon retwograd la gen dwa fèt, kò a jis absòbe san an ki tonbe nan kavite pèlvik la, li degrade li, li pa oblije fè andometriyoz paske on moun fè manstriyasyon retwograd. Men tou gen de medam malerezman, sa vrèman rive, selil andomèt la jwenn mwayen li enplante on lòt kote. Sa yo di ki fè ke sa ap rive pou moun ki gen sa rive yo a, yo panse ke se sistèm iminitè a ki pa solid ase oubyen ki pa fè travay la jan pou l fè l la, ki pèmèt ke selil sa yo, ki se selil andomèt la, jwenn mwayen pou yo pran rasin pou yo enplante tèt yo nenpòt kote yo rive a. Paske fò n pa bliye kò a, li gen yon sistèm iminitè ki se yon lame. Se kòmsi si yon bagay pa nan plas li, se kwè toujou gen yon gwoup globil blan ki di non, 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 sa pa la non, retire sa la. Epi l vini, li manje l, li kraze sa. Pou l pa kite sa k pa dwe nan plas yo vin la. E konsa, sistèm iminite kò moun nan, li pèmèt ke si se selil kansè, si se selil andometriyoz, si se nenpòt sa k pa do la, li jis mete l an plas. Li fè l ranje kò l, li retire sa k pa do la. Donk, nòmalman, yon bon sistèm iminitè ki solid epi ki entelijan, se sa l ap fè. Yon sistèm ki pa deraye, m ta ka di, ki byen kòrèk, se sa l ap fè. Lòt rechèch sigjere ke se seri de pwodui ki nan kò a, seri de toksin ki imite aksyon estwojèn nan kò a, ki fè ke manbràn andomèt la jwenn mwayen pou li al entegre tèt li nenpòt lòt kote. Donk, sa li gon ti eksplikasyon fò m ta ba nou, se ke yo konsidere estwojèn kòm on òmòn ki gen kapasite pou anflame kò a. Sa vle di ke ki ka fè kò a genyen anfle, ki ka antreteni enflamasyon nan kò a. Donk, toutotan ke on fi gen twòp estwojèn anndan kò l, oubyen gen de pwodui nan kò a k ap imite aksyon estwojèn, enben sa kapab fè ke enflamasyon vin pi fasil nan kò a. Lè enflamasyon an pi fasil konsa, enben li vrèman fasil pou selil andometriyoz la li ale jis enplante yon kote. Epi yo wè ke tou, bann toksin sa yo, patikilyèman polychlorinated biphenyl, ke yo rele PCB a, ansanm avèk lòt yo ki se pestisid, èbisid, plastik, metal lou tankou plon, tout bagay sa yo, enben yo afekte sistèm iminitè moun nan tou. Donk sa fè de rezon ki fè ke m ta ka di w pwodui sa yo, yo ouvè baryè a pou ke andometriyoz la vin jwenn mwayen gaye. Lòt bagay ki ogmante risk andometriyoz la, se si li ta nan fanmi w. Sa vle di ke si yon fi gen manman l oubyen sè l avèk pwoblèm sa, risk pou l genyen l nan ogmante definitivman. Seri de lòt rechèch montre ke sa moun nan manje, si yon moun manje yon dyèt ki gen anpil grès ladan l, patikilyèman grès satire, e li gen risk pou li fè andometriyoz. Si yon moun ap fè seri de mwayen de kontrasepsyon tankou sa yo rele an anglè IUD oubyen intra-uterine device, oubyen yo rele l an fransè stérilet, oubyen an kreyòl tou sterilè, enben, moun sa li gen plis chans tou pou li ta deplase yon bout andomèt pou l al enplante l yon lòt kote. Donk, tout sa yo, se seri de risk ki asosye avèk pwoblèm andometriyoz sa. Lè nivo estwojèn nan kò yon fi elve anpil, li elve, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, kèlkelanswa sa k ta fè l elve a, epi li pa byen kontwole, sa tou se yon risk pou andometriyoz. Donk, tout sa yo se de faktè ki fè ke, oubyen de rezon yo kapab di ki fè ke yo wè ke yon fi devlope andometriyoz tandiske yon lòt pa devlope l. Gen seri de, nan chak pwen sa yo ke m site la, m te gen dwa detaye yo plis, men sa t ap vrèman rantre kounye a la nan yon nivo ki trè sispesyalize. M te jis vrèman bezwen prezante li epi ede nou konprann li o maksimòm. Kounye a, kisa on moun kapab fè si w gen oubyen si w fè maladi sa oubyen si ou a gran risk pou fè maladi sa? An jeneral, yo wè ke lè yon fi rive nan laj menopoz li, pwoblèm andometriyoz la li kanpe pou kont li, paske andomèt la li vin atwofye, paske fi a pa pwodui anpil estwojèn ankò. Donk, kò a li menm, li nèke di, an oke, nou fin fè pitit, andomèt la pa nesesè, li plat, li plat sa. Donk, menm si ta gen bout andomèt lòt kote ki fè andometriyoz la, yo p ap fè ankò. Donk, trè souvan, tout pwoblèm andometriyoz fini lè moun nan fè menopoz. Trè souvan. Men pou medam ki nan laj fè pitit, tretman ke yo fè trè souvan pou yo tou, ki se tretman m ta ka di ki pi agresif la, se chiriji. Sitou lè fi a nan yon laj kote ke l ta renmen fè yon timoun, yo konn di li, enben bon, se chiriji yo pral fè, epi nan chiriji a, yo grate tout kote ki genyen manbràn andomèt la ki pa nan plas li, yo retire li, epi yo fè yon jan pou yo toujou konsève ovè yo. Donk, se sa ki konn bay anpil moun, e, bon, de rezilta ki konn ede yo pou yo kapab rive anfante. Sitou si ta gen yon pwoblèm dadezyon, ou konprann? Donk, si seri de ògàn bezwen pou yo separe, pou yo detache, chiriji a konn nesesè tou dèfwa. Gen lòt doktè ki konn bay òmon, ki konn bay fi a òmon, sitou òmon de kontrasepsyon, pou siprime règ la, epi bay remèd doulè pou yo kapab jere enkonfò, doulè andometriyoz la. Donk, lè konsa, lè ou oblije bay moun nan sa, donk, lefètke moun nan p ap gen règ li chak mwa, li pa ka, li p ap senyen, donk, li gon souf, m ka di, avèk pwoblèm andometriyoz sa, men si l ap pran kontrasepsyon konsa, li p ap ka fè pitit non plis. Donk, gen diferan apwòch. Gen de lè, gen de doktè natiwopatik tou ki konn di konsa, bon, kòm moun, lè yo fè tès, yo wè ke moun nan gen yon ekstra estwojèn, yo konn eseye balanse l tou avèk pwojestewòn. Donk, gen de lè, se sa yo konn fè. Men, gen yon apwòch natiwopatik klasik la pou trete andometriyoz. Apwòch sa, li genyen twa volè, twa pati. Premye pati a, se fè tout sa ke w konnen pou redui enflamasyon. Dezyèm pati a, se stimile detoksifikasyon nan kò a. Epi twazyèm pati a, redui oubyen elimine lòt sentom k ap bay pwoblèm yo. Donk, avan nou te pale, nou te di konsa ke moun ki manje anpil grès, patikilyèman grès satire, sa kreye yon faktè de risk ki trè enpòtan pou yo, pou yo kapab fè andometriyoz. Kòm mwen di w, nou t ap pale de grès satire, sa yo rele trans fat la. Donk, premye bagay pou medam yo sonje, sitou lè n ap pale de enflamasyon, sa pou yo sonje, se pou yo evite l nan sa y ap manje. Gen de bagay yon moun manje, enben, li dirèkteman al kreye enflamasyon lakay ou, nan kò w. E si w te deja a risk pou andometriyoz, li jis mete w nan pozisyon pou fè l menm. N ap site kèlke, gen lèt vach, sa yo rele dairy, fwomaj, dairy an jeneral, alkòl, kafe, sik, vyann wouj. Vyann wouj la sitou se akoz de kantite grès satire ke l gen ladan l. Donk tout sa yo, yo se de choz ke si yon moun ta fè andometriyoz, sa se premye bagay ou kòmanse diminye ladan yo, oubyen redui, elimine konplètman. Donk si yon moun ta deside li pa t ap manje vyann wouj ankò oubyen li pa p pran pwoteyin ankò, li gen dwa pran pwoteyin vejetal de preferans, paske m pa vle pou nou bliye ke pwoteyin nan enpòtan. Se pa ke, se pa sèl vyann ki sous pwoteyin, gen pakèt lòt bagay ki gen sous pwoteyin. Donk, si yon moun chwazi poutèt maladi andometriyoz, pa egzanp, li p ap manje vyann, donk fò li al ranplase sous pwoteyin sa pa yon sous de pwoteyin vejetal, pa egzanp. Grès ki pa satire yo, pa egzanp, omega 3 a, e yo sòti nan vejetal, yo genyen yon efè pwotektè kont pwoblèm andometriyoz la. Pa egzanp, lwil fwad mori tou, li menm, li gen anpil omega 3, menm si li pa vejetal. Li ede moun avèk enflamasyon, li gen yon efè pwotektè pou andometriyoz la, kont andometriyoz la. Yon dyèt ki gen anpil fib, sa yo rele an anglè fiber. Ankò yon fwa, fib la se yon bagay ke nou jwenn nan manje latè. Plis pwodui vejetal se yo menm k ap gen anpil fib ladan yo, tankou fwi, tankou manyòk, bwokoli, kawòt, aticho, kreson, bètrav, lay, zonyon. Tout sa yo ede bon bakteri ki nan vant nou, li ede yo miltipliye. E 80 pousan sistèm iminite nou, li chita nan jan m ta ka di vant nou, gut nou an anglè, travay. Bon bakteri sa yo ki nan trip nou, ki ede sistèm iminitè nou, ki ede nou dijere manje, ki nouri nou, ki ede nou jere enflamasyon, ki fè yon pakèt, yon pakèt aktivite nan kò nou. Donk, sante anndan vant nou, sante trip nou, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Donk, se sa k fè ke lè w manje manje vejetal lan, manje sa yo yo menm, yo nouri bon bakteri sa a anndan vant ou. Konsa, lè yo byen miltipliye, yo fòtifye imin sistèm nan, ki fè travay li pi byen, ki pa kite nenpòt selil al enplante nenpòt ki bò. Epi li ede kò a kenbe, detoksifye pi byen, li ede kò a debarase l de toksin pi fasil tou. Epi, sa ede pou redui kantite estwojèn, ekstra estwojèn ke kò a pa bezwen, li kapab libere l pi fasilman lè nou manje fib la, lè nou manje pwodui vejetal la. Donk, tout sa yo, se de bagay ki trè itil ke yon moun kapab fè lè ke ou gen pwoblèm andometriyoz la. Lè, wi, jan m t ap eksplike a. Menm vejetab sa yo, nou kapab itilize yo tou pou nou netwaye trip la. Paske lè ke nou manje yon pakèt fib, m ap fè yon ti dènye pale sou fib la, lè ke nou manje yon pakèt fib, non sèlman li ogmante pwa tata a, donk sa fè ke li kapab desann pi byen anndan trip la, epi li sòti, donk li pati avèk tout sa ki pa bezwen. Epi, bann fib sa yo, patikilyèman fib idwosolib yo, yo se bon ti manje pou jèm yo. Yon lòt pwen ki enpòtan, se elimine grès nan kò a. Sa vle di pa kite anpil, anpil akimilasyon de grès fèt nan kò w pou pa pede pran pwa, sitou pwa grès. Paske grès la, se yon milye kote tout toksin, PCB, yon pakèt toksin kapab chita ladan l. Yo kapab chita, yo akimile tèt yo, epi plas kote yo pral chita se nan grès ou. E gen yon dezyèm bagay, se ke grès la li menm, lè li prezan anpil, li gen dwa transfòme an estwojèn. Lè grès la transfòme an estwojèn, li vin ogmante kantite estwojèn nan san ou, e sa mete w a risk ankò pou gen plis enflamasyon, donk pou kapab a risk pou andometriyoz. Donk, tout bagay sa yo, li vrèman enpòtan pou yon moun konprann kijan sèk visye sa, m ta ka di, mache pou yon moun deside kisa w ap fè. Pou ke grès ki nan kò w la kapab transfòme an estwojèn, gen seri de, m ta ka di, anzim ki konn an aksyon. Anzim sa yo, yo rele yo awomataz. M te di nou l ap on ti jan espesyalize paske pou nou ka konprann sa m ap di an byen, pou nou ka konprann tout sa ki nesesè, m oblije bay ti detay sa yo. Donk, awomataz yo, ki sa yo fè? Y ale sou grès la, yo transfòme grès la, boum, an estwojèn. E l ka fèt pou gason tou. Donk, sa se yon ti parantèz. Donk, lè yon gason gen twòp grès plis ke sa ke kò l bezwen, enben, li gen dwa transfòme grès sa a tou an estwojèn, epi kounye a la, li vin gen plis estwojèn ke testostewòn, epi li vin gen yon pakèt kalite pwoblèm ke gason gen lè ke yo manke testostewòn. Epi m fèmen parantèz la. Donk, fèmen, donk, pèdi grès la oubyen boule grès la, oubyen pa akimile twòp grès la, li valab ni pou gason ni pou fi. Men kòm n ap pale de andometriyoz, donk nan kad sa a, nou wè ke se yon bagay tou ki bezwen elimine. Pou nou, m ap voye nou ankò al tande videyo ki sou detox la ke mwen te prezante deja. Videyo sa, li genyen tout diferan jan on moun kapab detoksifye tèt li natirèlman nan sa l ap manje, nan ki tout sa pou l fè pou li swa pèdi grès, swa netwaye fwa l, swa netwaye trip li, etsetera. N ap jwenn bon ti rapèl ladan yo de kisa pou yon moun fè. N ap jwenn videyo sa a sou NKH Life nan YouTube. Donk, ki sipleman menm yon moun kapab itilize? Kijan pou yon moun kapab, m ta ka di, fè yon tretman epi pou l konnen ke, bon, li trete andometryoz la, oubyen èske se yon bagay ki menm posib? Bon, gen plizyè etid ki montre ke yo konpare tretman avèk kontraseptif oubyen tretman avèk de tretman de doulè ke yo bay moun lè yo panse yo fè andometryoz, antouka tretman alopatik la avèk tretman natiwopatik lan, ki sitou yon tretman a lon tèm, yo wè ke tretman natiwopatik la li tèlman aji sou diferan pati nan kò a, donk sa konn rive ke moun nan li, m ta ka di w, pase dèy dèy dèzane, menm lè ke li pa ta strik sou tretman ankò, li tèlman mete kò a nan yon nivo, nan jan l redui enflamasyon, nan jan li pa kite akimilasyon de toksin, etsetera. Donk moun sa, malgre ke li pa swa pran de sipleman ankò, oubyen li pa fè de modalite ki trè sevè oubyen trè strik, li jis pa fè andometryoz ankò. Donk yo wè sa anpil, tandiske lè moun nan li menm li t ap pran yon kontraseptif jis pou l pa gen règ li ankò, men li kontinye manje nenpòt jan li te ap fè avan, li kontinye viv epi l pran ti grenn doulè, kou l kanpe, enben andometryoz la, li gaye ankò sou li. Si l t ap pran kontrasepsyon, e pou l pa gen règ li, pou l pa gen doulè règ lè, pou l pa gen doulè lè l gen règ li, oubyen pou lòt fwa andometryoz yo pa senyen lè l gen règ li, enben kou kounye a li pa pran grenn sa ankò, li vin gen doulè a menm kote a. Yo wè ke lè w t ap fè efò sa yo, li pi avantaje, li pi avantaje epi li fè ke ou gen dwa gen yon solisyon a lon tèm pou pwoblèm andometryoz la. Donk, tretman natiwopatik se yon tretman ki pèsonalize. Donk, lè w al wè yon doktè natiwopatik, li mete w chita, li konprann kad de vi w, li konprann tout monte desann ou, li wè kisa k ap bon pou ou, epi li ba ou l pou ou pèsonèlman. Men trè souvan, konn genyen de sipleman ki komen a plizyè tretman oubyen a plizyè moun. Donk, mwen pral site kèlke la, men se pa preskripsyon mwen fè pou moun ki fè andometryoz. M tou vle make sure ke mwen di sa. Donk, nou genyen omega 3. Sa vle di yon bon fish oil, yon bon lwil fwa de mori ki genyen konpozan EPA avèk DHA konbine ki bay anviwon 1000 miligram. Donk sa a, m te di deja, m ap repete l ankò, 1000 miligram EPA DHA combined. Donk sa trè enpòtan nan yon bon fish oil. Gen yon lòt ki rele flaxseed oil, ki ekstrèmeman bon tou kòm yon sous domega. Nou bezwen yon bon miltivitamin paske non sèlman nou bezwen vitamin antioksidan yo ki se vitamin C, vitamin, m kwè se C, vitamin E, vitamin A, nou bezwen vitamin antioksidan yo, sitou lè n ap pran fish oil, men nou bezwen seri de mineral tankou zenk. Zenk lan, yo wè ke li gen yon efè dirèk sou aromataz sa yo ke nou t ap pale a, ki yo menm transfòme grès moun nan an estwojèn. Donk zenk lan li menm, li gen dwa fè yon ti stabilize aromataz la, li gen dwa pa kite pou l ap pede fè l fè pou grès la transfòme an estwojèn. Donk li se yon, yo rele sa yon aromataz inibitè. Genyen tou, kòm m t ap di, yon bon miltivitamin ki genyen vitamin C, vitamin B6, vitamin B12, vitamin E, manyezyòm, zenk, selenyòm, vitamin D. Nou bezwen yon seri de fèy, de gwoup de fèy ki ede regilarize kantite òmon nan kò fi a. Donk, depandamman de ki òmon ki monte oubyen ki òmon ki twò ba, apre ke doktè a fin fè tès, l ap konnen kiyès li vle, ki fèy li vle itilize. Men gen youn mwen menm mwen renmen anpil, paske se kòmsi se yon fèy ki entelijan, nenpòt sa ki pa bon, li jis rebalanse l. Li rele Vitex. Men se yon fèy, si yon moun ap pran l, fòk ou vrèman sou yon doktè k ap swiv ansanm avè w, paske pou w pa pran nenpòt ki lè, ni nenpòt jan. Sitou si w ap chèche fè pitit. Fò w pran l sou kontwòl doktè. Genyen grape seed oil, ki se yon lòt aromataz inibitè, m ta ka di, ki regilarize anzim aromataz sa ki, m ta ka di, pou redui ki kantite estwojèn ki nan kò a, si li ta twòp. Kounye a, apre sa, genyen de choz yon moun kapab pran pou netwaye fwa w. Fwa a li menm, sa l ye, se kòmsi se li menm ki se yon paswa. Li se yon paswa pou san an, li ranmase dènye toksin, li ranmase dènye, m ta ka di, eksè estwojèn, epi li nèke dezagreje yo, epi li jete sa l pa bezwen, li voye yo nan poupou ou poupou li. Donk fwa a ekstrèmeman enpòtan, se yon ògàn, fò nou toujou, m ta ka di, pote l nan men pou ke nou kapab, lè n ap jere andometriyoz. Gen plizyè fèy ki bon pou fwa. Mwen, m toujou renmen di sa k pi senp lan, m renmen di moun yo bwè green tea. Ou bwè green tea pou kapab kenbe fwa w an sante, pou kapab fè yon detoksifikasyon. M ta ka di yon gentle detoxification an anglè, sa vle di ke ou pa fè l twò di, ou pa deplase ba yo twòp, twò rapid, epi w fè li, ou jis ede, ou sipòte kò a pou li fè l, paske kò a konn nan ki mezi li ka fè l pou l sipòte l byen. Donk, lè yon moun adopte yon tretman natiwopatik, nan, si nou byen gade, tretman an, li rive, li a plizyè nivo. Yo rele sa, li fè yon aksyon olistik sou kò a. Donk, li amelyore, nan amelyore sa nou manje, nan amelyore sa ki otou de nou, kijan nou jere lavi an, dlo nou bwè, nan amelyore yon seri de aspè nan lavi nou, an anglè yo rele sa lifestyle improvement, enben, nan sa sèlman nou gentan kòmanse geri maladi andometriyoz sa. Lè w pran ka sistèm dijestif ou, lè w pran ka sistèm iminitè ou, lè w pran ka enflamasyon nan kò w, lè ke ou bwè dlo ase, ou detoksifye kò a, ou flush kò a, m ta ka di, tout sa yo, yo ede pou kapab rete an sante, pou ke selil andomèt sa yo, selil andomèt sa yo ki ta pèdi plas yo, pou yo pa oblije ale enplante lòt kote yo pa bezwen. Gen de lè moun konn mande m, kijan pou m fè pou m pran apwentman avè nou, avè m dirèkteman, men m ap tou bay li sèt fwa si, paske chak fwa m monte m bliye bay li. Se nan deloneyholistic.com, mwen te mete tou de link kote ke moun ap kapab wè ki filtè ki trè senp, men ki vrèman desan e ki, m ta ka di, ke yon moun affordable, ke yon moun kapab achte. M mete yon link, se de link Amazon yo ye. Gen filtè, gen de seri de sona yon moun ka gen lakay ou pou boule grès, pou pèdi pwa. De choz trè, trè, trè desan. Ou konprann, sitou nan tan sa a kote moun pa ka soti deyò pou al achte adwat agoch, ou gen dwa, oubyen pou ale nan gym, oubyen pou al fè tout bagay sa yo, men ou ka fè de tretman lakay ou pou kapab ede tèt ou, pou ka amelyore sitiyasyon w ap viv lan. Donk, tout ti link sa yo, mwen mete yo nan deloneyholistics.com. Donk, se sa m te gen pou nou aswè a. Mwen di nou mèsi bokou pou atansyon nou. Mwen ap ouvè liy nan pou kesyon. Alo? Wi, alo? Bonswa, mwen se Doktè Delaunay Serette. M ap di Martine, Doktè Delaunay Martine, mèsi pou prezantasyon sa a ki vrèman vin konplete eksperyans ke nou sot fè lòt jou, mwen menm avèk Brunel Delaunay, sou yon ka andometriyoz, m ta ka di. Donk, li vrèman edifyan pou nou, jan medsin natiwopatik eksplike oubyen abòde andometriyoz la, epi eksperyans tou nou te fè, sitou Brunel, paske se li menm yo te refere moun sa, malad sa bay, poutèt yon pwoblèm pilmonè malad sa te genyen, men ki te prezante lan epòk ke yon doulè torasik ke malad sa te konn genyen, ki matche avèk peryòd ke l gen règ li, epi avèk tout tablo dandometriyoz ke ou sot prezante la, epi ke ke liv de medsin, liv, wi, liv de medsin konvansyonèl yo dekri, jisteman. Donk, m byen kontan tande prezantasyon an, epi li vrèman remete chita tout lòt eksperyans nou sot fè a pa rapò a eksplikasyon sa yo ke w sot bay la. Se sa m te vle fè. Mèsi bokou. M byen kontan pataj sa. Sa ki pase, se ke nou gen plizyè pwofesyonèl de la sante k ap tande nou la nan gwoup la. Nou gen doktè, nou gen nurse, nou gen tout kalite k ap tande. Donk, moun sa yo, yo an liy, se yo menm malad la vin jwenn, e gen dwa pa menm vini pou sa l ap pale an, men, pa egzanp, lè m te gen ka ki te malad la ki t ap senyen chak mwa, li touse, li bay san. L ap touse san chak mwa. Yo panse ke l fè tibèkiloz, yo panse ke l fè tout bagay. Sa se te Ayiti, se pa Ozetazini. Donk, Ayiti, w ap touse san. Pa gen de bagay. Sa se tibèkiloz, sitou si w jèn oubyen ou gen nenpòt pwoblèm sistèm iminitè w, etsetera. Oke. Epi lè yo gade, yo fè tout tès, tout bagay negatif. Men, se chak mwa lè l gen règ li, l ap senyen anba, l ap touse anwo, l ap bay san. Epi se konsa, yo vin wè ke se andometriyoz ke li te fè, epi se nan poumon l ke andomèt la t al chita. Donk, li trè enpòtan pou ke doktè nou yo, nurse nou yo, tande oubyen rafrechi ti bagay sa yo nan tèt yo, pou ede yo asiste malad nou yo pi byen. Mwen di mèsi a Martine, paske m byen kontan tande emisyon yo, paske li klase bèt yo nan tèt nou. Ya, paske gen de lè vrèman, ou devan yon ka, ok, epi lè fini ou pa konnen a sa pou panse, epi gen de lè, jan li mete bagay la nan tèt ou, li fasil pou ou eksplike pasyan an kisa k ap pase nan kò l. Ou bay yon ti dòz fason pou l manje a ki fè bagay la pi bon ankò. Mèsi Martine. Mèsi Doktè Dolone. Oh. Pa gen pwoblèm Doktè Gracia, Doktè David. Wi, donk, mwen menm, m panse ke li bon pou eksplike. Lè yon moun konprann fizyoloji a, li konprann jan kò l mache e sa k ap pase, enben, li vin trè fasil pou moun sa angaje le pa nan fè pwogrè a, olye ke se yon ti medikaman, yon ti grenn l ap pran, li konprann sa pou l fè a, e li menm gen dwa jwenn de fason pou amelyore sitiyasyon, menm si se pa ou ki te ba li l. E ou menm ankò ka benefisye de sa, si l vin di w, a men sa m te fè. Epi vwala ou wè, ou tou ka ede yon lòt moun tou avè l. Pi gwo kesyon ke yo te poze m, se èske yon moun ka geri menm nèt ale, vrèman de bagay sa. Sèl sa mwen ka di, se ke si yon moun chanje stil de vi w, si yon moun vrèman anbwate le pa nan kenbe yon vi ase, m ta ka di ase detoksifye nan sa w ap achte pou w met nan kò w, nan kijan w ap asiste kò a pou li elimine. Si yon moun ou vrèman fè sa chak jou, epi lè w gen timoun depi tou piti, non sèlman ou antrene timoun nan kijan pou l manje, epi pandan timoun nan ap grandi an, kò l ap chanje, kò l ap absòbe, kò l ap transfòme. Donk, lè gen seri de bagay ki se, m ta ka di, building block nan kò timoun sa, ou redui risk pou timoun sa fè andometriyoz la, menm si li gen yon predispozisyon. Se sa k fè ke lè yon manman konnen ke li malad oubyen manman l te malad, yon moun konnen manman l te malad, ou menm w ap prepare w pou fè pitit, enben ou gentan kòmanse anbwate le pa byen bonè. Ou kòmanse redui faktè enflamasyon yo nan kò w, ou kòmanse chanje jan w ap manje. E 8 ti prensip sa yo m toujou di a chak fwa a, menm si se la yon moun kòmanse, li kanmenm fè yon efè sou kò a. Oke, mwen di nou pase yon trè bòn nwi. Se yon plezi pou mwen, pou mwen toujou vin prezante ti sijè sa yo. Kòm nouvo schedule la, mwen te di li, se dezyèm jedi chak mwa ke n ap fè li. Mwa pwochen, n ap vini avèk yon lòt sijè. E petèt ke nou gen dwa menm genyen yon envite espesyal. Oke? M a fè nou konnen pi devan. À la prochaine, passez une très bonne nuit. Mèsi, mèsi ankò. Mèsi. Ok, bye bye.